Maten an madanm mwen di m li renmen m plizyè fwa. Men fèk kounya la, li sot di m li pa renmen m ankò. Men sa bagay sa di mezanmi? Wi, m ka pa renmen w ankò. Èske renmen an se lè kè m bat fò a? Èske renmen an se lè tèt mwen vle pati a? Èske renmen an se lè kè m kontan tout jounen an? Oubyen lè m tèlman nan panse avè w m pa ka reflechi pou m fè anyen an? Si se ta sa, 98 pousan nan nou pa renmen ankò aprè 2 ou 3 zan ansanm. Men kisa renmen an ye menm? Renmen an se yon aprantisaj. Se sa k fè w konn pa renmen yon moun avan, aprè w vin renmen l lan? Efektivman, kè kontan k pa janm kanpe lè w fèk renmen a yon moun nan, lasyans di se efè yon pakèt bann dwòg. Dwòg menm? Wi, dwòg sa yo se de dwòg natirèl ke sèvo w sekrete. Yo rele yo sewotonin, vazopresin, norepinefrin, oksitosin avèk dopamin. E sekresyon yo nan sèvo moun ki fèk damou an ka dire ant 6 mwa a 2 zan. Ah! Ou tankou sou! Se sa k fè lè m te fèk renmen avè w manje pa t enterese m nan. Se sa k fè menm lè yo di w l se yon vagabon, ou di se pa vre a. Se tankou yon moun ki sot fimen, ki wè yon twou vid, ki panse se yon pisin. Wi, paske rezonman l bouche. Kè bat fò a pa rete nèt. Se sa k fè gen moun ki pa ret a yon sèl moun pou toutan. Vwala. Aprè yon bon tan nan relasyon an, efè yo pa menm jan ankò. Se aprè tan sa a pou moun nan ta vrèman kòmanse aprann renmen moun nan. Sa k pral eksplike rezon ki fè gen moun ki pa rete avèk yon moun pou lontan. Yo toujou ap chèche sansasyon fò. Se des adikte an mank. Yo pa gen tan pou pèdi. Di m plis toujou non. Vrè lanmou an se lè konfyans devlope antre nou. Ou santi w ka vrè ou menm nan lòske w avèk moun sa a. Bon, m p ap pran pòz m pa ka manje lè m devan w ankò. Wi, jan w te konn fè a. Dezyèmman, angajman youn anvè lòt grandi. Sa vle di, de moun yo fè chwa pou yo ret ansanm. Sipòte youn lòt menm lè yo konsyan relasyon an pa pafè. Alòs, sa m panse de Jewòm ak madanm li an, se pa vre. Kòman w wè yo? Kòmsi m wè yo sanble moun ki pa janm gen pwoblèm, relasyon yo a pafèt. Sa a se sa w wè a. Moun pa konn viv avèk moun pou yo pa gen pwoblèm. Se vre. Twazyèmman, moun yo aprann pran swen e respekte youn lòt malgre diferans yo. Waw! Renmen an se vrèman yon aprantisaj. Definitivman. Ebyen, ann aprann renmen!